Aujourd'hui, la corruption en Haïti constitue l'un des obstacles majeurs à l'épanouissement des jeunes et à l'amélioration de leur cadre de vie. La corruption encourage l'exode et la fuite massive des jeunes cadres vers l'étranger, dans la quête, bien sûr, d'une existence plus clémente et plus agréable. La corruption mine la possibilité pour les jeunes de rêver d'un lendemain meilleur en Haïti. Or, nous le savons tous, dès qu'on cesse de rêver, on cesse automatiquement d'exister. La nation ne peut se renforcer sans un projet futur commun, sans un rêve d'un lendemain meilleur partagé. La plus grande richesse de notre pays réside dans sa jeunesse, une jeunesse instruite, bien formée, compétitive et surtout patriote et républicaine. S'il est indispensable de faciliter le dialogue intergénérationnel, il est surtout obligatoire de ne pas se laisser influencer par certaines pratiques corruptives et immorales. Ce dialogue intergénérationnel, dis-je, doit s'articuler autour de la bonne gouvernance, de la moralité politique, de la justice, de la transparence et de la fin du règne de l'impunité qui est le mal actuel à abattre de toutes nos forces. Dans cette communication importante entre ceux qui sont en train de partir et ceux qui préparent l'avenir, vous, la transmission des mauvaises habitudes, de la culture du vol, du gaspillage des biens publics et de l'incivisme ne doit pas se faire. Vous qui préparez l'avenir, je vous convie à inventer vos propres modèles ou à identifier de bons modèles d'honnêteté. Mwen te bay delegasyon a la dcpj pou l te kondwi ankèt sa a, e mentnan li gen obligasyon pou l te enfòme m etap pa etap kisa l fè ladan l. Exactement. C'est ainsi que ce matin, mwen resevwa apèl direktè a ki di m ke li te envite on dezyèm fwa Pè Franscol, il n'a pas répondu à l'invitation, ni personne pour lui. Donc ça voudrait dire quoi? Ça voudrait dire que Pè Frantz Cole ki se yon religieux, ki depozitè de vertu morale et éthique, il a choisi de piétiner et de fouler aux pieds la justice et la police. Donk en cela, mwen envite li vivman pou li prezante demen maten, car gen aranjman li ka jwenn pou demen maten yo tande l. Et s'il ne le fait pas, il risque de perdre tels avantages que de droit. Parce que je rappelle que aujourd'hui, nou te ap verifye yon katriyèm container, et donc le parquet est encore dans la flagrance. Donc il peut perdre tels avantages que de droit. Voilà, c'est le moins que je puisse conseiller au révérend père François. Bon, mentnan, direktè a di m ke avoka genlè voye yon kòrespondans par laquelle li enfòme BAF et dcpj, pakè tou, ke pè a pap ka vini an rezon de endisponibilite avoka. Bon, mentnan, c'est un acte, e li an dwa pou l poze li, se avoka li ye. Men mwen tou m an dwa kòm chèf de la poursuite pénale pou m konseye pè a vini, chache lòt avoka pou akonpaye l si avoka l pa la, paske le cas contraire, il risque de perdre tels avantages de droit. Evenman sa a, nan yon kontèks konsa, kote ke des organisations de jeunes reyini pou envite d'autres jeunes, pandan jodi an n ap selebre joune entènasyonal jenès, pou lanse aktivite sa a e envite yo a fè yon pwodiksyon literè otou d'on sijè enpòtan, jenès, demokrasi, jenès, dwa imen, jenès, dwa kiltirèl, dwa ekonomik, dwa politik. Se tout eleman sa yo, tout tèm sa yo ki fè pati de demokrasi a. Enterè ministè edikasyon nasyonal se Nan tan lib elèv nouvo segondè 1, segondè 2, segondè 3, segondè 4, ke konkou sa a vize, pou yo kapab itilize l alafwa veki ke yo genyen nan katye yo, avèk jèn parèy yo, konvèsasyon yo genyen, liv ke yo li, ke nou ankouraje yo li, literati jenès, ou liv lekòl yo, oubyen pou yo anndan sal de klas yo, pou yo kapab fè yon pwodiksyon ki pèmèt yo pa sèlman genyen, paske pri ekolye a, se pa sèlman pou rekonpanse moun ki pral rive genyen konkou sa a, men sa k pi enpòtan se patisipasyon jenès la. Nan yon peyi kote klima eskolè lan ekstrèmman difisil, kote ni elèv, ni paran ap sibi anpil twomatis, aktivite sa yo pèmèt pwoteje jenès la. Aktivite sa yo pèmèt kontinye ankadre jenès la. E aktivite sa a non sèlman ranfòse konpetans jèn yo an matyè de literasi, li, ekri, pwodiksyon literè, men sa ki enpòtan tou, se ke yo reflechi e patisipe nan vrè sijè ki enterese Ayiti. M ap konkli pou m swete òganizasyon an bòn chans. Ministè a ap prezan a tout etap nan disètasyon sa a k ap fèt lan. Sa nou renmen raple e n vle raple jodi a, 12 out 2022, nan okazyon Jounen Entènasyonal Jenès, nou di sa ki pi enpòtan jodi a pou peyi a, se pa ki Ayiti ke n ap kite pou nouvo jenerasyon k ap vini yo, men se ki nouvo jenerasyon ke n ap kite pou Ayiti. E se lekòl ki ka chanje sa. E se pou sa nou kwè vrèman ke lekòl pa ka tann. Nou nan twazyèm edisyon ane sa a. Tèm ki retni an se Jenès e demokrasi. Donk, espas sa a, se yon espas ki konsi pa Centre Musée Haïti, an patenarya avèk Polis Kominotè Dupol, ensi ke les deux autres partenaires, pou nou pèmèt ke jenès estidyantin nan, li eksprime l, li pwodui dè refleksyon sou dè tematik byen espesifik, sou pwoblèm ou sou diferan mo k ap wonje sosyete ayisyèn nan. Se yon espas de refleksyon, se yon espas de pwopozisyon de solisyon osi. Donk, etan done ke la popilasyon ayisyèn, li an majorite gen 65 pousan jèn, donk nou estime ke li enpòtan pou jenès la pwononse l sou sa l ap viv, sou sa k ap travèse l e sou pwoblèm k ap travèse peyi a. Donk nan sans sa a, atravè konkou nasyonal de disètasyon an liy sa a, m panse ke chak jèn ki patisipe, se deja yon pòt pawòl pou ansanm de jèn ke l kotwaye, kote ke l ap viv ansanm avèk li. Atravè tout sa ke yo viv ansanm, yo pral pwodui de refleksyon sou de tematik byen espesifik, jenès avèk demokrasi. M panse ke nou konnen, menm jan avèk mwen, k aprè 1986, Ayiti te fè chwa de demokrasi kòm sistèm politik, sistèm de gouvènans pou yo fonksyone. Men malgre tou, jiska dat nou kapab di demokrasi a li ankò dan lenpas. M panse ke tematik sa a li ase enpòtan. Li pral pèmèt jèn yo pale de demokrasi, pale de jenès la, pale de demokrasi, kòman yo wè sistèm nan, èske Demokrasi a ki ba yo konstitisyon 87, aprè yon sèten tan ki vin, nou vin gen, li vin sibi yon amandman, jiskaprezan, nou kontinye ap fonksyone avèk sèt konstitisyon, e demokrasi a poko ka chita. Atravè konkou nasyonal de disètasyon sa a, elèv yo pral kapab pwodui dè refleksyon e pwopoze osi dè solisyon. Donk deja, Edupol ap swete tout elèv k ap patisipe, jenès estidyantin nan de NS 1 jiska NS 4, bòn chans e bòn patisipasyon. Nou swete yo fè bòn figi, kòm se fut le cas de l'année dernière, kote ke ap genyen de reprezantan valab ki ranpòte konkou sa a. Mentnan, kòman pou yon moun kapab patisipe nan konkou sa a? Konkou sa a se gratis, ou pa bezwen ankenn lajan pou patisipe nan konkou lan. Ou bezwen ou se yon elèv nan nenpòt lekòl nan peyi an, ou ale swa sou paj patenè nou yo, Edupôle, Ministè Edikasyon Nasyonal, Centre Muse, Cyber Haïti, atravè yon fòmilè ki gen yon link ou ranpli l. Apre lè w fin ranpli fòmilè sa a, ou resevwa yon mesaj ki di ke demann ou an li agreye, e apre w ap genyen 2 septanm pou kapab, w ap resevwa 5 tèks ke jiri an li menm li chwazi, se yon jiri ki endepandan, ki pa fè pati de konsèy d'administrasyon oubyen komite sa a, ki desizyon yo se desizyon yo transparan. Mentnan, lè w fin resevwa l, w ap genyen pratikman 3 zèdtan edmi pou w kapab redije disètasyon sa a e soumèt li atravè mail, atravè yon kòd ke w ap resevwa atravè ekip data komite k ap jere konkou lan. Mentnan, apre sa, y ap chwazi 10 finalis, kote ke 10 moun sa yo, yo ap genyen pou yo prezante pa devan yon jiri, sa nou pale la, ki li menm ki pral analize apresyasyon tèks timoun yo e gade orijinalite yo pa rapò avèk tematik ki pwopoze yo e gade tou metòd bazik yo konsènan pou redije yon bon disètasyon. Donk, yon travay de kalite e pètinan. Donk, apre sa, n ap genyen 15 septanm, nan okazyon Jounen Entènasyonal Demokrasi, nou ap fèmen konkou lan kote 10 finalis sa yo ap genyen pou yo vin defann tèks yo a, pou yo kapab konnen kiyès k ap 3 loreya yo. E nou onore paske jèn yo, nou menm nou gen kapasite, jèn yo gen kapasite, e m panse yo kapab reflechi, yo te fè l lane dènyè, se te le Nord ki te ranpòte, nan premyè edisyon an se te Sid, se Kolèj Maznòd. Donk, ane sa a, apèl la lanse, kèlkeswa elèv ki vle patisipe nan konkou lan, ki reyini kondisyon ke sa nou sot di la yo, e answit ki yo menm santi yo prè, ki vle disète otou de tematik sa a, ap gen yon bibliyografi ki se yon liy direktiv kote ke y ap genyen yon seri de tèks ki a la dispozisyon yo pou yo pran konesans pi avanse sou kisa demokrasi an ye, ki wòl patisipasyon jèn yo genyen nan konstriksyon demokrasi an Ayiti, e yo menm tou antanke sitwayen dwe angaje nou. Sa se sa Centre Muse nan kad fè pwomosyon pou demokrasi, dwa moun. Donk, m ap swete byenvini nan kad twazyèm edisyon konkou sila a. Donk yo pa kapab akize Ayisyen konsa an jeneral pou di ke tout Ayisyen te patisipe nan dekonstriksyon peyi an. Se de sektè trè presi ki fè l, e mesye Almagro konnen trè byen ki sektè nan peyi an ki alye a enperyalis ameriken an e ki fè zèv de dekonstriksyon nasyonal sa. Donk, dènye remak ke n ap fè, gen 2 pwen ki ekstrèmman enpòtan nan kominike an. Kominike an kòmkwa li ta sigjere ke se paske minustah pa la ke gen ensekirite e ke ensekirite rive nan nivo sa. Se yon bagay ki konplètman demanti pa listwa e lè fè, puiske avèk la prezans de la minustah, nou gen de fòm de sekirite ki pwospere nan peyi an ki pa t janm egziste oparavan, ki vin bokou pi grav e ki jodi an jeneralize, pa egzanp, lendistri di kidnaping, se yon bagay ki te konplètman inegzistan an Ayiti an 2004, alò ke endistri kidnaping nan te florisan dan de peyi tankou Salvadò, dan de peyi tankou Trinidad. Donk, sa vle di ke nou pa kapab di ke se absans minustah ki eksplike sitiyasyon ke n ap viv la, alòske, jisteman, jesyon ke minustah fè de kesyon ensekirite an, se youn nan koz pwoblèm ke n ap viv lan, e li klè ke lè diferant antrepriz swadizan de dezarmeman pa janm fèt veritableman, pa janm gen yon veritab kanpay de dezarmeman, malgre tout anbalaj medyatik ki te fèt sou sa. Dènye remak ke m ap fè, e ki patikilyèman endinye nou, se lè mesye Almagro di ke Ayiti pa gen lè mwayen pou l fè fas a kriz la. Donk sa se le diskou kolonyalis klasik ki di ke nou pa kapab, ke nou oblije fè apèl a dè éléments internationaux pou vin sove peyi an, pou vin rezoud pwoblèm yo à notre place, alòske evidaman leksperyans istorik ke nou fè pandan 20 dènye ane sa yo montre ke jisteman pa gen ankenn prezans sa yo ki kapab ede pèp ayisyen. Okontrè, chak fwa ke genyen des interventions de toute formule, entèvansyon ke nou viv de 1992 a jodi an, se de formule d'entèvansyon ki fèt pou rezoud pwoblèm enperyalis lan, ki fèt a lenteryè de ajenda de dominasyon enperyalis lan nan Karayib la. Donk li klè ke yon evantyèl entèvansyon militè p ap rezoud pwoblèm Ayiti. Okontrè, l ap kontinye apwofondi kriz lan e l ap kontinye apwofondi dezespwa, mizè, grangou, ensekirite, menm jan ke n ap viv li jodi a. Donk nou denonse kominike sa a, ki se yon kominike trè maladwa, ki se yon kominike ki pratikman frize le ridicule, lè ke li pa rekonèt responsabilite OEA nan kraze peyi an, lè l pa di ke jodi an non sèlman fò ke OEA ta fè bilan de responsabilite l, men ke OEA ta rantre nan yon pèspektiv de reparasyon e dendemnizasyon d'Ayiti pa rapò a tout krim ke yo fè oubyen pa rapò a tout krim ke yo te konplis ki t ap fèt kont Ayiti. E jodi an, li klè ke kominike sa a se yon kominike enspire par le département d'État. Pou kesyon dwa sivil ak politik, Défenseurs Plus vreman te gade fonksyonman sistèm jidisyè la, dwa a la sekirite, Défenseurs Plus te gade dwa a la vi, Défenseurs Plus gade manifestasyon e aksidan woutye. Tout sa yo fè pati de dwa sivil. Palan de fonksyonman sistèm jidisyè la, jan mwen te di l toutalè an, gen nan 18 jiridiksyon peyi a, genyen 2 pi gran jiridiksyon yo, Kwadèboukè e Pòtoprens ki pa fonksyone paske lokal yo nan men gang, paske fonksyonè yo pa an sekirite pou yo vin travay, yo pa ka jwenn lajistis, sa ki fè ke sitiyasyon pakè sa yo bloke e lajistis la li vin pa o randevou nan peyi a, sitwayen yo pa gen aksè a lajistis. Défenseurs Plus te pale de dwa a la sekirite tou, jan nou tout konnen l, sekirite se yonn nan dwa ki ta sipoze enpòtan pou chak sitwayen pou yo vakye a okipasyon yo jan yo vle, pou yo mache libelibè nan peyi a. Men malerezman, se pa le ka lè nou konsidere dè zòn de non dwa k ap miltipliye chak jou pi plis nan peyi a, Matisan ki gen 1 an o pwen mò e ke pa gen kenn siyal ki bay pou sitiyasyon an chanje. Okontrè, vin gen de lòt zòn ki anbwate le pa, tankou Plèn di Kil de Sak, sa ki fè gen dè santèn de deplase e ki fè gen dè milye de moun ki mouri, ki pèdi lavi yo nan de sitiyasyon ki tris e ki grav. Gen yon lòt fenomèn anndan ensekirite an ankò, se kesyon kidnapin ki alafwa apovri popilasyon an, ki mete pè lakay sitwayen ayisyen yo. E Défenseurs Plus vreman te rive repètorye dè ventèn de ka dan dè semèn, dan dè mwa kote gen pik de kidnapin, nou vle pale espesifikman de mwa avril, mwa me, mwa jen, kote gon pakèt ka de kidnapin a repetisyon ki t ap fèt e de ka de kidnapin spektakilè. Nou te kontinye nan bilan ke Défenseurs Plus t ap drese a, sèt fwa si pou nou te pale de aksidan woutye jan nou konnen l lan, li vin pi fasil jodi a pou m pran yon tap-tap pou m ale nan yon lòt zòn, pou m sibi yon aksidan paske pa gen kontwòl woutye, paske pa gen amenajman nan wout, paske veyikil yo ki ap asire transpò yo pa an bon eta. Òganis ki monitore kantite de aksidan pa mwa, pa jou nan peyi a, ki se Stop Aksidan, li rive rann li kont gen anviwon 835 ka daksidan ki pase pandan 6 premye mwa nan ane a. Défenseurs Plus vreman te voye je sou dwa lavi. Jan nou tout konnen l, dwa lavi se yonn nan dwa ki pi fondamantal. Pou respè lòt dwa yo deja fòk nou gen lavi malerezman. Se yon dwa ki banalize. Dwa sa pa rive respekte paske gen divès fason yon sitwayen ayisyen ka mouri. E afwontman gang, moun yo rache, moun yo boule, pa gen kenn respè pou lavi sitwayen ayisyen yo. Se sa ki fè Défenseurs Plus te rive vreman monitore 1877 moun ki rive mouri de fason vyolant nan peyi a, moun yo boule, moun ki pran bal, moun ki pran bal mawon, moun ki rache. Se yon bilan ki vreman katastwofik e gen de pakèt moun, dè santèn moun ki oblije kite lakay yo. Sa ki fè ke sitiyasyon dwa moun, sitiyasyon dwa a la vi pandan 6 premye mwa nan ane a pa vrèman respekte. Nan rapò Défenseurs Plus maten an, li atire atansyon sou le fèt ke nou lwen pou nou gen dwa moun ki respekte nan peyi a. Prèske pa gen otorite ki lejitim, jistis lan kanpe, PNH lan an difikilte, ensekirite a ap galope, gang yo kontinye ap dirije nan plas Leta, edikasyon an ap ralanti, goud la kontinye ap pèdi valè l pa rapò avèk dola ameriken an, alòske pèp ayisyen an kontinye ap achte an dola, peye kay an dola, etsetera. Ponp yo kontinye avèk mache enfòmèl la. Lopital piblik yo pa reponn avèk bezwen popilasyon an. Fanm yo an detrès, timoun yo abandone, moun ki ap viv avèk yon andikap kontinye ap debouye yo pou kont yo. Plizyè peyi kouri ap kouri dèyè Ayisyen sou tè pa yo, epi popilasyon an pase 6 premye mwa nan rezinyasyon, nan endinyasyon, san pa gen yon santiman de revòlt. Se tout sa yo ki soulinye nan rapò nou prezante maten an, ki soti avèk 25 rekòmandasyon ke nou p ap kab site tout, men yo tounen otou di fè ke gen yon pase men ki dwe fèt anndan polis nasyonal la e ranfòse enstitisyon an pou pèmèt ke polisye yo kapab fè travay yo kòmsadwa pou etabli sekirite sou teritwa nasyonal la, epi òganize asiz espesyal pou pèmèt ke to detansyon prevantiv la pwolonje a li redui. Reoryante bidjè nasyonal la pou pèmèt ke dwa sosyal yo garanti, tankou dwa lojman, alimantasyon, sante, edikasyon. Sansibilize popilasyon an pou pèmèt yo pou yo ka kontribiye nan pwoteje anviwònman an e mete sou pye de pwojè de reyensèsyon pou pèmèt ke moun ki rapatriye yo kapab jwenn travay nan peyi a, garanti dwa timoun, dwa fanm, dwa moun ki ap viv avèk yon andikap e pwoteje migran yo ki sou tè etranje yo. Sitiyasyon ki gen rapò avèk dwa a lalimantasyon li pa entèpele otorite aktyèl yo. Sinon, t ap gen de mezi, t ap gen de estrateji, t ap gen aksyon ki fèt pou pèmèt ke popilasyon li menm kapab plizoumwen gen posiblite pou yo kapab manje. Men jiska mentnan nou wè ke pwoblèm nan pa rive entèpele otorite nan leta yo. Donk, n ap kontinye raple otorite yo ke kòb y ap touche nan peyi a, se pou kapab byen dirije peyi a, e ou pa ka byen dirije peyi a si ou pa ka garanti dwa fondamantal chak grenn moun k ap viv sou teritwa la, don dwa a lalimantasyon. E nou menm nan Défenseurs Plus, n ap kontinye rekòmande yo, n ap kontinye egzòte otorite aktyèl yo, gouvèneman, pou pèmèt ke popilasyon li menm li kapab soti nan kriz alimantè ke li ye a, ki pi devan kapab vin pi grav. Dayè, nou gen de kote ke moun yo deja ap mouri grangou. Nou gen nan rejyon metwopolitèn nan, nou gen nan vil elwanye yo, nou gen nan prizon yo kote ke moun sa yo, yo fèmen on kote e yo bliye yo an se ki a trè avèk dwa a lalimantasyon. Donk, nou espere ke nan pa two lontan gen de desizyon ki pran pou redui sitiyasyon an, pou pèmèt ke moun yo menm yo kapab manje. Sou lobedyans Ministè Ekonomi ak Finans, konsiltasyon sou premye kòd fiskal ayisyen yo, ki gen ladann tou Kòd Jeneral Enpo ak Liv Pwosedi Fiskal yo demare ofisyèlman. Divès federasyon ki regwoupe kolektivite teritoryal, kò kontab, oditè entèn, Federasyon Bawo Dayiti, asosyasyon patwonal ak sektè prive afè te reponn prezan nan seremoni lansman an. Demach sa a vize pèmèt ak diferan sektè konsène evalye epi analize dokiman an avan li adopte, selon direktè DGI an, Jean Emmanuel Casséus. Ce projet de code général des impôts rassemble dans un seul ouvrage, avec une numérotation continue, l'ensemble des dispositions légales de nature fiscale en vue de simplifier et de rationaliser le système fiscal haïtien tout en l'adaptant aux réalités du pays et de la pratique administrative actuelle. Du point de vue de la légistique, ce projet de CGI et de LPF définit un cadre juridique et fiscal plus clair et plus transparent. Bò kote pa l, minis ekonomi ak finans lan estime li nesesè pou gen chanjman enpòtan ki fèt nan sistèm fiskal ayisyen an. Je crois fermement que cet exercice auquel on va s'adonner aura des incidences positives sur le destin du pays. Il va de soi que l'atteinte des objectifs de développement durable, tout comme la réduction de la pauvreté et l'amélioration des infrastructures, passe inévitablement par l'existence et la mise en place d'un système fiscal robuste et d'une administration fiscale suffisamment forte permettant la mobilisation des ressources domestiques nécessaires au financement des projets de développement. Michel Patrick Boisvert, yon lòt kote, deplore le fè ke Ayiti rete sèl peyi nan CARICOM nan ak yon presyon fiskal ki trè fèb. Permettez-moi, mesdames, messieurs, de souligner qu'Haïti est l'un des rares pays en ce 21e siècle à ne pas disposer d'un code fiscal répondant aux standards internationaux et à savoir, et à avoir un taux de pression fiscale aussi faible. Seyans konsiltasyon yo ap gen pou rapousib jiska 30 dawout 2022 an. Diferan gwoup k ap fè konsiltasyon yo ap gen pou pwodui kòmantè pa ekri nan kòmansman mwa septanm 2022 an. Yon seyans plenyè restitisyon ap gen pou òganize yon fason pou valide pwojè final la.